Ok, vin an towo a. Misye gwo nèg li ye, papa. Ou gwo nèg, papa. A gen menm. Kòman sa ye? Kòman ye mouvman an? M pa renmen. Papa, moun yo pa kite w gen tan menm non, nan reyalize, papa. M pa gen tan vre non. M pa renmen. Epi n ap moute moun tou, baz. Se sa m wè, papa. N ap moute moun. E gwo nèg ou ye, papa. Kounye a yon moun ki bezwen la, se moute sou YouTube la, AMK TV, AMK Show TV. AMK Show TV, baz. Manman! Papa, mwen, dènyèman, mwen la, yon grenn feyton la k ap kraze moun, wi. Fè m konfyans. Oh. Ou fè sa fin boule moun, wi. Ou pale de fè m konfyans la, papa. M pa nan kenn fanm m fè konfyans la, baz. Gadon lavi papa. Jezi fè m jwenn on nèg non mesye. Tout nèg mwen jwenn se vin plumen ale non m pap kapab. M oblije m ap chèche m ap oblije chèche on ex mwen pou m ekskize l pou sa k te pase paske genyen ladan yo m te byen renmen. Petèt m te ka fè vi m avè yo but m pat M potko sou bagay serye men. M bezwen yon nèg kounya. Baz, depi moun nan ap byen mache fèl konfyans baz. M pa sou fanm ankò baz, m pa sou fanm. Dènyèman la gon ti fanm ki fèm yon mechanste, bagay grav nèt. Ala ponyèt mwen m bon kounye a papa. Wi, pandan w ap di sa gade. Ou pa pè? Ant. Sa, m pa nan fanm sa papa. Pale, pale, pale. An nou chat. Mwen baz. Ou menm la, li ka wè m vre. Salopri sa yo wè lwen, sitou pou aswè. Si t aswè l t ap dòmi byen. N ap fè kòmsi nou pa wè l. Fò nou te gen imaj vizaj malfektè tou. Moun sa ekri byen. An nou pale, an nou pale, an chanje vwa. Moun sa ekri byen wi. Moun nan ekri byen. Nou pa pale menm. Ban m di w, m ap rele w nan kèlke minit. Sa menm. Vwa l gra. Ou konnen te gen mango, fanm yo gra kounye a papa. Fanm isi a gra. Papa yo manje twòp wi. Oh! Lolo chéri, mon amour, kòman w ye? E pa l wè m. Sa k ap pou la manman? M pa janm tande w, ou pa chanje telefòn, ou pa aksepte Jezi kounye a? Ou aksepte Jezi kounye a? Kòman si m aksepte Jezi a? M te janm pa t aksepte Jezi? Apa ou chanje telefòn ou pa add mwen ke paso? M pa rad m pral rad ou. Sa gen menm kòman sa ye? Cheri, ou konnen se ou m renmen. Ou pa gen dwa fè m sa. But si tankou ou chanje nimewo telefòn ou sipoze rele m, ou sipoze ekri m. Ah mesye, avan mwen pale, kèl kesyon nou mwen pale la? Sa w ap fè m la? Cheri ban m di w. Gade, m te pran w m te renmen avè w pa vre? Nou te fin, ya, pou m te renmen avè w, nou te fin planifye yon bagay. Aprè tout nèg sa yo m te vin kwaze avè w ansanm avè l la. M pa konn sa w ap di m nan non Lolo. M di w se ou m renmen, se ou m vle. Ou pa tande sa? Cheri ban m di w, ou tande? Kreyòl, e pa kreyòl ou tande? Cheri tanpri souple ban m di w. Lage men mwen sa m ap goumen. Cheri ban m di w. Ou wè, aprè tout sa w fin fè nan lari a, ou tande? Kisa m fè nan lari a? Cheri ban m di w, lanmou. Kisa m fè nan lari a? Gade. But ou pa ka chanje telefòn pou w pa add mwen. Talè. Ban m mete m an Christophe Colomb m pale avè w. Avan m dekouvri w la. Cheri ban m di w, lanmou, ou wè lanmou? Lanmou se yon ti bagay ki trè frajil, li pa kanaval. Ou wè lè w fin pran kont kou nan men ti avadra nan lari a, kòmsi li pa kanaval. Lè w fin pran kont kou nan men ti avadra nan lari a, pa chache yon ti inosan pou vin. A ki moun w ap pale la, Lolo? Pa chache yon ti inosan pou vin remèt li kou a. A kiyès ou panse w ap pale la? A ki moun ou panse w ap pale la? A moun yo. E vre, e vre, e sa w panse? Degaje w, a moun yo. Talè, sa pa MK? Kouzen m ale m ap vini papa. Tann mwen. Talè. Sa l ye la w ap bouje figi w la? Sa l ye la? Pale avè m kalmeman. Pale avè w kalmeman. Wi. E vre? Grenn plumen m nan te gratis? Pale avè w kalmeman. Lè w t ap plumen m nan, ou te plumen m kalma w? Kisa m pa konnen? Ok. Ou ka pale avè m kal kounye a? Kisa m pral pale avè w kalma? Konbyen kòb m te? Konbyen kòb? Wi. Wè ou sanwont anpil si w ap di m konbyen kòb. Ou sanwont anpil. Ou konn sa k fè m di w sanwont? Nou negosye pou yon ke. Pa di m. Pa fè sa. Bon m di w. Nou negosye pou yon ke. Nou negosye pou yon ke. Non, nou negosye pou 3 ke, m fè yon ke. Sa vle di On ke w te fè? Bon, ou te kouri dèyè m paske m pa t gen bann. On ke w te fè? Ou p ap janm di sa ankò. On ke w te fè? Ok, konbyen kòb m ba ou? Konbyen kòb? Ou pa t konn konbyen kòb li te ye? Ok, ok. Plumen pa konn gratis. M ap ba ou. W ap peye m avan m retire men m nan kòlèt ou la, cheri. W ap peye m avan. Nou menm gason. Men kòb la, men kòb la. Men, men. Ann ale. Ban m kòb la avan. Ban m kòb la avan. Ban mwen avan. Non, fò lage m pou m ba w kòb la. Peye m avan, si m lage w prale, peye m avan. Ok. Ban m kòb la. Kenbe yon ti pwent. Kenbe yon ti pwent, kòman kenbe yon ti pwent lan? Kòman? Ok, men. Konbyen kòb li ye? Kontwole l, madam. Kontwole l. Kontwole l. Kòb sa yo sèvi? Kòman se kòb sa yo sèvi? Kontwole l pou wè. Sa yo ye la, dola? Lajan, e pa lajan, e pa kòb sa yo ye. Ki kòb? Sa yo dola? Non, m pa konnen, kèlkeswa li Ayiti, li Sendomeng, li Chili. Sa e pa 20 goud m wè la, bagay sa yo? E pa kòb sa rele? E pa kòb sa rele? Oh oh. Sa m fè goud la? Yo sèvi isi? An ou gen kè pou pran sa yo moute avyon avè yo vin isit? Ok, bon, ban m di w. Pou m gen, wi, ou di si m gen kè, kòmsi lè w t ap moute a bann raje sa yo nan avyon ou vin avè yo isi a, kòmsi ou pa t gen kè ou vin avè yo? Ki vye plim raje w ap pale la? Vye plim raje ki gen fon yo. Oh! Ou pa mouri la? Shit man, kot AMK dat sa l pa janm antre, m bezwen sòti menm, li sòti l pa janm antre. M pap kapab a MK non, ti gason sa bay twòp pwoblèm man. Oh AMK, a pa antre la wap fè gwo bou pa menm salye m. Que pasó? Sa MK gen la? Sûrement li fenk kontre yon ti fanm nan lari a. Hey, m pap kapab a MK non. Li kòmanse depase lè bòn, li kòmanse twòp pou mwen nan kay la. AMK antre la, li pa salye m. Lè m di l li pa salye m, li kipe m. M ap ba w regle anyen mwen cheri. AMK, talè AMK, kote w pral la? Ey AMK, sa k ap pase w la? AMK, kisa k ap pase w la? M wè w ap ranmase rad, w ap rale valiz, kisa k ap pase w la? Ou gen kran ou menm? M gen kran pou kisa men? W ap ranmase rad, w ap ranmase valiz, kote w prale? Kòmsi ou gen kran w ap pran pòz. Ki kran m genyen? Kòman, qu'est-ce que ça veut dire? Ou pa wont? M pa wont, poukisa pou m wont lan? Mari m ou ye, nèk rantre la ou pa menm salye m menm lè m, kèk fanm ou genyen, pa sa? Ou pa menm salye m ou pase ou antre lè m ap mande w sa w gen. Kounya pou w ap vin di konsa m gen kran, kran kisa? Kote w prale? Ou pa pral pyès kote non. Ou pa pral pyès kote. Ban m di w yon bagay. Di m ni non, m ap tande w. Ou ta di, cheri, pou ki rezon? Sa k pase? Pou kote w prale? Sa vle di ou konn sa w fè a. Oh, kisa m konnen m fè a MK? Sa k fè m pa di w cheri, kote w prale? Se paske ou pa santre, ou pa santre lè m di w apa w pa salye m, ou okipe m. E sa k fè m pa di sa? E sa k fè m pa di sa? Ou rizèz anpil. Poukisa w di m rizèz la? Kòmsi w pa konn sa w fè yo. Kisa m fè a MK? Kisa m fè? M pa konn kisa m fè non. Ou wè fanm, fanm ap ret yon sèl fason. Anben kisa m fè? W ap di m sa m fè a. Se anben w ap di m sa m fè a. Yo, m ap fout w kout valiz la wi. Bon. W ap di m sa m fè a MK. W ap di m sa m fè a. W ap di m sa m fè a. Paske w p ap sòti nan kay la la, kisa m gen avè w? An e konsa nou menm gason nou ye, depi nou gen yon fi nou gentan twò abitye a fi a, e sa n ap fè? Atò kòmsi e mwen ki gen fi, pa vre? Landa ou gen kè ou di e mwen ki gen fi. Imajine w dènyèman lè w sòti, ou antre a minwi. M antre a minwi e kòm m di w e bit m pa t ka jwenn, m ap plede fè oubèl m pa ka jwenn, m ap plede fè bit m pa ka jwenn pou m antre, sa w di m la? Ok, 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 dakò. Jodi an pa t gen travay. Maten an, kote w t ale? Maten kote m t ale a MK? E kwè e sòti m sòti m al regle afè papye m. Men kounya ankò, se yon randevou m gen kounya m nèke di bon m tann ou vini pou m sòti, w wè m gentan met rad sou mwen. Ok, ok. Gade, wè, wè, men kounya la, ou te sòti maten an, gad jan w gentan bèl. Ah MK, sa e jalouzi w ap fè cheri, sa e jalouzi. Sa e jalouzi cheri. Pa fè jalou bebe, bon m di w cheri. Oh, sa k ap pran w la? Bon m di w e pa fè jalouzi non AMK, bon. Ok. Yè pa t ferye a, pa t gen travay. Ki kote w t ale? AMK pou. Pa banm pa banm manti sa. Ou fout bouzen twòp. AMK, ki bagay bouzen w ap pale la? Èske w te ou kenbe m èske ok èske w te kenbe m a nèg? Èske w te kenbe m a yon nèg? Talè m sot pa m sot pale avèk ti patnè kòmsi ki swadizan bon patnè m nan. Patnè ki swadizan bon patnè w la? AMK, kote w jwenn ak koze sa? Patnè ki swadizan bon patnè w, sa vle di yo di w m avè l. AMK ban m di w yon bagay talè. AMK talè, talè, eskize m. Tande m silvouplè cheri. Ban m di w be. Kòmsi w pa kouche a misye? Tranquila. Ou pa kouche a misye? Tranquilo, tranquilo. Di èske w pa kouche a misye? Non, AMK m pa kouche avè l, ok? Tranquilo, AMK vini cheri. Vini. Ban m teste w. Bon, non, oh kòman ba w teste m nan AMK ban m di w cheri. Tranquilo. Kalmate. Pa manyen m non, pale pa manyen m. Ok. Ou tou soti sant nèg deja la. Sot lòt nèg. AMK, pandan m ap. Pale pa manyen m. Ok, m p ap manyen w dja. Pandan m ap sòti, m ap sòti anba, m sot, m t ap sot regle yon tray bay sa yo. Epi tou, m rankontre avèk jènòm nan. Epi lè m rankontre ansanm avèk li, epi nou t ap mache. Epi nou tou akonpanye n ap mache, l ap mande m kòman w ye, bagay sa yo. Epi tou, pandan n ap pase, Di sa k bèl la. pandan n ap pase devan yon otèl konsa, m rankontre ak yon tripotay. E sa fè m, depi lè m rankontre l, m di, shit! Piga misye wè n ap pase devan otèl la pou l panse e nan otèl la nou sòti non. Cheri, imajine w, ou fidèl a mari w, ou pou panse a, pou gentan panse ak tripotay? Non, paske m konnen misye e tripotay zòn nan li ye, e sa fè m panse li gen dwa, li gen dwa e li k di w sa. Ou twò pa bon. Sa yon pawòl bon. Fò w di m kiyès ki di w sa. Èske e tripotay zòn nan ki di w sa oubyen e ti gason, e patnè w la? On bagay pou on moun di m on bagay. Paske w fè l vre, m p ap di w anyen. Mi amor, Pa manyen m di w wi. Tranquilo, Pa manyen m. Fò w gade, fò w aksepte la. Lè ti madanm w ap ba w karès. M konnen w byen renmen lè y ap karese w cheri. Pa fè sa MK. Vini pa fè sa cheri. Vin chita bebe. Di m kiyès ki di w sa. Dja, di m kiyès ki di w sa. E vre, e sa m pa renmen avè w lan wi. M te kwè a fenk m sot pale la, m nan baz la epi m ap bay li di oh m ap pwopòz m gen bon madanm epi l fèk sot plimen la. M manke tiye misye wi menn. Fèk ki di w bagay sa? Sa fè m mal menn, m konnen w bon cheri. Oh mi amor, m bon. Pa enkyete w cheri. Wè li p ap janm fè sa ankò ok bebe. M ap, e ou m t ap tann vini pou m te sòti cheri, m ap sòti ok. Mi amor, dja, tranquilo. Dja se ou m t ap tann vini. Kounya la cheri m pral sòti. A kilè w ap vini menm? Talè m ap antre deja. M jis pral regle yon bagay m ap vin kounya ok. M pa fin si de ou menm non mwen menm. Cheri m ap vini. M ap vini ak yon bèl ti sipriz pou ou m vin fè kè w kontan ok bebe. Ok. Kòman m ye? Sa w ye la? M byen wi e ou menm? M anfòm wi, bon w fache a? Fache? Ou rele sa fache? Poukisa w di sa? Poukisa m di sa? Poukisa w fache a? Ou pral konnen wi. Cheri, poukisa tout bagay sa? Pa manyen menm. Lage menm. Oh, poukisa tout bagay sa? Lage menm. Poukisa w ap fè sa? Pa avanse. Oh, poukisa? Ey. Poukisa tout bagay sa? Sa w fè a kòman l rele? Kisa m fè w? Sa w fè a kòman l rele? Kisa m fè w? Kisa m fè w? Sa w te di m? Men poukisa w fè tout bagay sa yo, cheri? Poukisa? Konbyen fwa m te di w mwen menm, de, pa manyen menm non, lage menm. Depi m fin plimen yon nèg, se sèl mwen menm ak kabann nan ki konn sa. Oh, anben e pa sèl mwen menm avè w ki te konn sa cheri? Sèl ou menm avè m. Tu en es sûr? Gon lòt moun konnen ankò? Ou sûr de sa w di an? Wi, m kwè nan sa m di w lan wi. Ki dènyè pawòl ou ta renmen di? Poukisa? Men m pa fè w anyen, men poukisa Ki dènyè pawòl ou ta renmen di? Oh, poukisa tout bagay sa yo? Shit! Misye kòmanse nève m la. Ki dènye koze w ta renmen di la? Sa m vin fise konsa mesye la? Bon konnen nou koze menm. Yo, m tèlman kwè nan madanm mwen dènye moman la, bagay katastwòf nèt mesye. Madanm mwen tèlman fidèl, li gon love l ap ban mwen, bon bagay nèt menn. Sa vle di ke ou tèlman kwè nan madanm ou menn? Wi, non, nòmal bon madanm mwen fidèl avè m, kòman m pa kwè ladann nan? Sa vle di nan sa w di a ou kwè madanm ou fidèl avè w menn? M renmen lè nèg, m renmen lè nèg kwè nan madanm yo konsa men. Bon madanm ou fidèl avèw konsa epi aprè m kraze madanm ou wap di madanm ou fidèl avèw menm. Chwe. Men cheri pa tiye m, m pa m pat di misye sa pou anyen non cheri. Ah kounya wap vini wap bay verite a. M pat di misye sa pou anyen non. Ou pat di sa pou anyen? Se jis yon blag m tap fè ansanm avèl wi. E vre? Wi. Men pa tirem cheri, pa fè sa, pa fè sa. Pa manyen menm, pa manyen menm. Pa fè sa. Pa fè sa cheri. Ekate. Poukisa w fè sa? Ekate! M pap janm fè sa ankò. Ou pa mouri la?